Depi maten misye soti menn, kounya misye vin la menm devwa misye pa vle fè menn. Gad figi misye menn. Yo pa tande menn. Tout sa m te di w fè yo, poukisa w pa janm fè bagay yo. Frè, man, nan fiti avè w non frè, yo m chimè lajè, pa pale avè m tande baz, paske m te gentan pale avè w deja frè. Pa di m sa frè m, kounya m ap byen distrè m la, m ap pale tenten nan zòrèy mwen, m pa pran sa nan men w non frè. Epi ekstè m ye jwè. Pa nan tenten sa non jwè. Pa la misye, misye pa ka tande moun menm, gad gwosè pans misye menm. Yo ba lan san non papa, tout zannèy mwen kòmande l. Gade kounya m ap byen pase la, gade kounya m fèk vin la, men m ap pran pòz ba yo. Pa nan tenten tande frè, pa nan sa non baz. Jan m di w la frè, e sa l ye. Wap pran pòz li menm fòs zon a fè. Wap plezi pran pòz ou non frè sa map fè deja. Kisa w pral fè a menn? Sa w pral fè menn? Ou pa bezwen pale wap wap di yon ekip bagay menn. Ou kòmanse fèm nève la wi jè pa fèm sa non papa. Jan m te di w la menm tout sa m fè yo gad gwosè pòs misye menn. Gad figi misye menn pou tout ti bagay li fache menn a monchè menn ou pa bay moun respè menm non ou. Jan map byen pase la frè ou di m al etidye leson ou fou menn. Jan map di w la papa vin gade pou wè frè. Gade pou wè. Koko telefòn mwen dichaje menn. Oh. Pou m fatige menn gad yon plezi. Wouch.